Tande byen, wi, peyi a. Donk, ta sanble Michel Martelly, misye, tèren Ayiti a cho pou misye pou lenstan. E ta genyen de anbasad, oubyen bon m di pito yon anbasad, ki ta mande misye poko vini Ayiti. Dayè yo te sezi wè misye rantre Ayiti nan moman sa. Paske m te di n sa avan yè. Rive Michel Martelly an Ayiti se yon oto depòtasyon li ye. Paske, oh, dayè, mezanmi, menm pou blag, yon peyi kote sanksyon ap pran pasi pala, bon gen nèg ki t Ayiti vin kache Etazini k ap tann rezidans. Yo pè, pa konn sa k ka rive yo. Paske ou konnen menm si nèg yo ap evolye an Ayiti, men ou konnen tout bagay yo se Etazini li ye, se Kanada, se Lafrans, se Repiblik Dominikèn. E sa k fè m di w nan kout kat k ap fèt la, youn nan peyi ki enpòtan pou mwen se Repiblik Dominikèn, men l tèlman bat kò l jiskaske Etazini kounye a kòmanse pran sanksyon kont li tou. Wi, yo atake l la nan bay sik bri li la pou l pa ka voye yo ankò nan peyi Etazini, pou yo pa pran anyen nan men l. Sa di l tèlman ap bat kò l, fason l ap trete travayè lakay li, epi yo estime ke Repiblik Dominikèn yo pa respekte moun, yo pa respekte vi moun, e Biden deside pou yo kanpe yon seri de relasyon avèk Repiblik Dominikèn pou sa. Komèsyal. Se yon gwo kou l ye. Sa vle di ke gon pakèt nèg ki an Ayiti k ap fè kòb, men se manje Ayiti al bwè dlo kay vwazen. Donk Luis Abinader, m ta vrèman swete misye kòmanse antre nan menm lojik lan. Epi lè sa l ap kòmanse vin gen nèg ki vin gen bon santiman, ki kòmanse renmen Ayiti, ki envesti an Ayiti, ki kwè nan Ayiti. Se sa bagay lan ye wi. Sa vle di ke tèren Ayiti a kòmanse cho pou yon seri de nèg. Men, gon lòt refleksyon m fè. Paske, ou konn sa k pase, se lè gen deblozay nan kay la, pou konnen konbyen asyèt fayans ki te la. M toujou di n sa. Sa fè kèlke tan m ap ba nou enfòmasyon sa a, nan analiz ke m ap fè. Paske lè bagay la pase mal, youn ap avili lòt, youn ap mete sekrè lòt deyò. Kisa m te di nou? M te di nou ke Ariel Henry, menm Jovenel pa konn Ariel Henry. Se Michel Martelly ki enpoze Jovenel Ariel. E sa t fè misye plen pouvwa nan men l. E Ariel pa ka di l anyen, tout sa Micky mande l, à vos ordres. Paske se timoun Martelly mete la. Sa di Martelly di l chanje, chanje, revoke, revoke, voye ale, voye ale, etc. Donk se Martelly k ap dirije a distans. E kòm Martelly a se yon nèg gwo blan swadizan zanmi peyi Dayiti yo pa rayi fòm tèt misye, eben yo kite misye kontinye kòm coach Ariel. E sa t fè kou Kanada, kou Kanada bay la, se yon gwo kou l ye wi. Se yon gwo kou, tande sa m pral di nou an, Elou, Silima, tande byen. Se menm blan sa yo ki pa rayi fòm tèt Martelly, k ap sipòte l nan tout deriv li yo, yo aksepte mache avèk Ariel. Men jan bagay la prale la a, blan yo wè yo ap avili tèt yo, paske popilasyon ayisyèn nan tanmen wè anba yo, atravè BINUH, Core Group, etc. Ki pa itil peyi a anyen. Paske n sonje madanm Lalime ki te vin la nan Konsèy Nasyonzini ki di ke kreyasyon G9 se yon solisyon li ye, okontrè sa diminye ensekirite nan peyi a, epi kidnaping, gang miltipliye pi rèd, moun pa ka mache. Ebyen tande non. Le fè ke Martelly se zanmi moun yo, moun sa yo pwoteje Ariel par le truchement de son ami Michel Martelly. Yo pwoteje Ariel Henry. Paske si e te pou pèp ayisyen Ariel pa la lontan. Kisa k kenbe Ariel? Se pa pèp ayisyen. Se yon tweet ki kenbe Ariel wi. Oh oh e pa blag m ap ba nou non. Tout ou wè Ariel ap bat kò l la. Se yon tweet ki kenbe Ariel wi. Ariel bezwen yon tweet sèlman pou l pa la ankò wi. Kiyès ki kenbe l? Les grands blancs, en particulier les États-Unis, le département d'État américain. On tweet sifizan pou Ariel pa la ankò. Ebyen, kisa k pase? Jodi a, gen sanksyon ki tanmen pran. E Kanada, Etazini ki pa vle parèt tout tèt li, e se sa k fè w poko gen entèvansyon an Ayiti wi. Paske anpil manm nan l'ONU yo pa vle pran chaj. Kanada, on ti kras renka renka, men l parèt pi devan. Epi Etazini menm anba kòp, men l pa vle parèt tout kò l. Men kounye a gen moun Kanada pran sanksyon kont yo, se ta sanble Etazini pa gen twòp pwoblèm a moun sa yo. Men le fè ke kounye a li vin twouve l nan yon dilèm, li pa ka lage patnè li, lè zòt di l sa nan yon tweet. Tande wi. Tande byen wi. Le fè ke kounye a Kanada pran sanksyon kont yon seri de nèg don Michel Martelly. Kounye a Etazini twouve l nan yon dilèm tou. Paske le pwoteje Michel Martelly, misye non l site kòm nèg k ap finanse gang nan peyi a. Kounye a gen 2 posibilite. Se swa Etazini dakò kontinye patenarya l avèk le Kanada, oubyen li dakò sipòte yon chèf gang ki se Michel Martelly, e pa mwen k di l non. Nan repòtaj la yo di l, tande byen wi, nan repòtaj la yo di l, e Kanada li di l, li di se nèg k ap sipòte etsetera aksyon kriminèl nan peyi a. E lè m ap tande reyaksyon moun yo, yo di w ke sa pa nouvèl. Se yon konfimasyon. Se yon konfimasyon. Sa vle di kisa? Sa vle di ke gen de bagay m te toujou ap di nou. Piske kounye a gen ti malèz, pawòl yo ap pale. Pa egzanp, Ariel Henry. E Gardy ta fè yon refleksyon maten an ki prèske tonbe aplon, ke m pap di l jan misye te di refleksyon an, men gen verite ladan l. Paske Laurent Lamothe pral sinyale sa yè avèk Valerio Saint Louis ke m salye. Men mwen m di se pa nan emisyon pa m nèg sa yo ap janm pale. Ou gen sanksyon yo pran kont ou al tribinal. Medya, laprès pa tribinal. Mezanmi laprès sispann, sispann laprès, sispann jounalis yo. Nou pa avoka mesye. Bon map tande Gary kèm fè pitye pou Gary wi. M pa janm tande misye. Jodi a map tande misye son on ekstrè. Kap raple ou sou Michel Martelly, bagay, pat gen tout ensekirite sa. Kiyès ki met ensekirite a? Mesye, nap toujou di yo map chache n kont men nou bay pwoblèm wi mesye. Map tande Gary Pierre Paul Charles kèm fèm mal wi. Ou pa ka fèl konsa non Gary. M gen respè pou ou kòm jounalis, yon ansyen jounalis ou ye bagay moun ap ou pa ka fèl konsa. Men alò wap vin, wap vin vann peyi a la o sou Michel Martelly, pat gen tout ensekirite. Kiyès kap dirije lè pa Martelly? Ou pat konn sa Gary? Gwo jounalis kap mennen ankèt ou pat konn bagay sa? Ou pa konnen se Martelly ki toujou o pouvwa? Ou pa konn se Martelly ki responsab tout bagay nan peyi an la, ou pa konn sa? Ah mesye nou pa ka fè sa. E pa paske kòmsi ou te ap fè pwomosyon pou bagay gouvènman lakay, ou gen chèk bagay, pil lajan wap touche pou fè pwopagand, epi kounye a wap vin vann peyi a moun sa yo ankò, monchè ou pa ka fè sa. Paske m di nou jodi a m kanpe an kontratak. M kanpe an kontratak paske peyi a bouke. E kèlkeswa nèg la, nan kèlkeswa medya l ye, menm si se la nan Emancipation FM, m ap denonse l. Mwen kanpe an kontratak. Paske nou pran peyi a, mesye, nou patisipe nan. M dakò ak Arnel Belizaire ki pase pran zanmi a Esaü César. Pa gen ankenn mwayen pou a vin defann Laurent Lamothe. Se du vagabondage. Yo Arnel la, misye pa. Bon kounye a m ta fè yon bèl emisyon avè l wi. Li pa, poutèt Bobori Magali li fache avè m. Yon pwoblèm. Lolo pale wi. Kote Laurent Lamothe, kote Laurent? Deranje enòmeman pa pozisyon ke m te genyen yo. Yo sèvi avèk platfòm yo ansanm avèk Premye Minis Trudeau pou yo endui misye an erè. E se la ke nou pral avèk yo. Men, nan pwochen jou yo n ap gen pou nou wè sa k pase. Mwen menm mwen tone, mwen choke pou m wè ke minis afè etranjè Généus chita akote Trudeau epi pandan y ap anonse dè sanksyon kont yon ansyen prezidan avèk 2 ansyen premye minis, epi m wè l ap fè deklarasyon ke l ap fè yo. Pandan ke se Michel Martelly ki pratikman enpoze Ariel Henry bay kòm pou vin premye minis nan peyi a. Donk se le monde à l'envers. Deranje enòmeman pa pozisyon ke m te genyen yo, yo sèvi avèk platfòm yo ansanm avèk premye minis Trudeau pou yo endui misye an erè. E se la ke nou pral avèk yo. Men, nan pwochen jou yo n ap gen pou nou wè sa k pase. Mwen menm mwen etone, mwen choke pou m wè ke minis afè etranjè Généus chita akote Trudeau epi pandan y ap anonse dè sanksyon kont yon ansyen prezidan avèk 2 ansyen premye minis, epi m wè l ap fè deklarasyon ke l ap fè yo. Pandan ke se Michel Martelly ki pratikman enpoze Ariel Henry bay kòm pou vin premye minis nan peyi a. Donk se le monde à l'envers. Le monde à l'envers. Eh mèsi Lolo, n pa t konnen. N pa t konnen. An n te konnen, ou konfime pou nou. Ah, ou konnen, e menm nèg yo. Yo, kounye a, ou konnen, bagay gwo lajan ap diskite. Yo pran pòz divize. Ou konprann? E sa m di w, e nèg sa yo, se lè gen ti pwoblèm nan kay la pou konn tout detay. Apa misye di bagay la kounye a. Nou dakò avè m? M pa janm pale koze m pa konnen non. Apa kounye a Lolo di nou ke se Michel Martelly pratikman ki enpoze peyi a Ariel Henry. Ebyen tande byen. Bon bagay misye di la ki atire atansyon. Tande wi, men kounye a misye sonje sa, li pa t janm di sa avan, men kou yo pran sanksyon kont li a, men sa k fè misye repete sa, se paske misye remake pandan sanksyon ap bay, kiyès ki la, se minis afè etranjè a, Généus. M te di n sa avan yè. Se Généus ki la, pandan ke yo ap pran sanksyon, wi, kote misye, achiv yo la, kot misye, men misye la, men Généus, wi, men Généus. Pandan yo pral pran sanksyon kont nèg sa yo, ansyen prezidan, 2 ansyen premye minis, men Généus, Généus te la. Se sa ki bay Laurent Lamothe pwoblèm. Men mwen m pa konprann pou yon jounalis ap poze Laurent Lamothe kesyon pou l pa janm ka mete aksan. Ou wè bagay sa l ka fè yon emisyon konplè sur les 25 stades, sou ayewopò Lilavach, sou wòch ki te dwe konstwi palman an ki koutwe, se wòch ki pi chè nan mond la wi, 10 milyon dola wi, wòch sa koute peyi a wi. Plis pase 19 milyon dola wi pou te fè lòt bò a wi, Lilavach ayewopò, lajan nou pa janm konn sa l devni non. Se kabrit ki ladan l wi. Ou janm tande yon jounalis poze kesyon sou sa? E pa sa y ap chèche monchè. M di w, ou wè la, lajan fèt. E Bailly te pale, Bailly di w nèg sa yo pa janm fè anyen gratis. Lajan tonbe wi la. Peyi Dayiti se yon peyi difisil. Kòman nou imajine peyi a? M bon m pran sanm. M pran sanm, m pa t gentan chèche son sa. Pou m tande Zanmi Anèl akize t rele Salim Soukar la. Bon, men moun fou sezi. Kòm nèg sa yo gen jounalis pa yo, gen medya pa yo pou di sa yo vle. Malgre sètèn fwa zanmi el konn poze bon kesyon wi. Men ou konnen tou pafwa. Pou pwoteje bòs ou gon jan w ap jere bagay yo. Bon m di w. On nèg ou se, w ap travay kòm chèf kabinè on premye minis. Pou zam kòmande an Israël alòske Ayiti gen anbago zam sou li. M pa kwè l te janm leve. Sa vle di Anèl pa t ap bay manti non. Misye ap tante di Anèl ap bay manti, men Anèl te gen verite nan men l wi. Zam nan kòmande an Israël, transite par le Canada, sou non kiyès li vini, kounye a misye ap chèche fransè, rale fransè, l ap di destinatè, notifikasyon, kòmsi e ou yo te dwe notifye? Kote se e ou menm ki reprezantan CSPN? Kote chèf polis la nan epòk la? Ah mesye ba yo anpil. Kòmsi se misye ki tèlman kredib nan peyi an kòm jirist epi se li menm yo notifye Galil yo tonbe nan peyi a. Epi jiska prezan n ap bouske Galil. Gen youn nan Galil sa yo t al jwenn jij Jamayik. Gen youn yo jwenn kay vwazen. Gen plizyè yo jwenn la nan Lasalin. Epi Salim Soukadou se pa destinatè non, notifikasyon jwenn, kòmsi notifye. Epi se non l wi sou papye a non l wi. Che, ou wè peyi sa, se yon peyi difisil. RFI 8h06 en Haïti, la joie de la population après l'annonce de nouvelles sanctions. Sanctions décidées par le Canada visant des personnes suspectées d'avoir financé les gangs armés qui ravagent le pays et terrorisent la population. La liste s'allonge avec cette fois-ci l'ancien président Michel Martelly ainsi que les ex-premiers ministres Laurent Lamothe et Jean-Henry Céant. Ils ne pourront plus accéder aux comptes et capitaux qu'ils détiennent au Canada. Des ministres en exercice, le président du Sénat, d'anciens parlementaires et des chefs de gang avaient déjà été sanctionnés. En Haïti, les réactions sont enthousiastes, comme a pu le constater notre correspondant Ronel Paul. La nouvelle est tombée comme un coup de tonnerre en Haïti. L'euphorie est presque sur tous les visages. Oudiel Petit Frère n'a pas de mots pour exprimer sa joie. Monchè, fò m di w, se Mon cher, je dois te dire que lorsque j'ai entendu ça, je me suis senti comme la terre sèche au moment où la pluie tombe. Et puis, même si ce n'était pas officiel, c'est des choses que nous savions déjà. Et aujourd'hui, personne ne peut plus le nier, surtout. Tande byen, tande byen, tande, tande byen. Ah, m di w se fransè fasil, Remy Louis. Pa bat kò w la, m depase li. Tande byen, wi. Ou konn sa zanmi sa di? Misye di ke menm si se pa t janm ofisyèl, men se yon seri de bagay nou te konnen deja. Sa di, sa w wè Kanada, Etazini ap di n la, yo rele sa an kominikasyon les chiens écrasés. Se bagay nou konnen, se bouyon rechofe yo ye. Se paske n pa janm gen moun ki gen dimansyon an Ayiti ki te ka oze di nèg sa yo nan gang. E sa wi zanmi ap di la sou RFI. Li di w wè sa ap di la, se, li pa t janm ofisyèl. Men se bagay nou te konnen deja. Nou te konnen deja. Donk se yon ti rapèl Kanada fè pou nou. Pou l di wè nèg sa yo pa t janm pwòp. Dayè se yo menm ki avili tèt yo. Se yo menm ki di yo nan vòlò. Nèg la kreye mizik li di w bandi legal yo nan lari. Bandi, bandi legal. Poukisa e sa l di? Poukisa l pa di inivèsitè yo nan lari? Poukisa e bandi legal li di w? Ha di gon plan, gen plan te la wi. Ou wè bay bandi legal la epi l tou pran nan peyi a nèt. Tout bandi legal. Depi w legal ou ka bandi, eyeye. Bandi legal yo pran lari, ou konprann? Epi bandi legal, epi pa gen pwoblèm. Ann vanse, ann vanse. On bèl repòtaj. Et aujourd'hui, personne ne peut plus le nier, surtout pas Michel Martelly. C'est le chef de gang le plus puissant en Haïti. Oh my God! Non, sa frape. Sa frape, wi. Misye di ke sa pa nouvèl, tout moun te konn sa. Li di, e sitou Michel Martelly, se pi gwo chèf gang peyi a genyen. Bon, pou yon nèg, bon mwen menm, fanmi Martelly pa ka alèz nan moman an. Ou te sitwayen ameriken, ou te sitwayen kanadyen, ou te kolonbyen, ou te, m pa, ou pa ka, si w se moun, ou gen san, ou pa ka alèz. Ou pa ka alèz. Ou konprann? Ou pa kapab alèz paske, non, bagay yo grav wi. RFI wi, RFI, Radio Mondiale wi k ap pale la. Bon, bon m tounen ti pati sa. Haïti. Chefs de gang avaient déjà été sanctionnés. En Haïti, les réactions sont enthousiastes, comme a pu le constater notre correspondant Ronel Paul. La nouvelle est tombée comme un coup de tonnerre en Haïti. L'euphorie est presque sur tous les visages. Oudiel Petit Frère n'a pas de mots pour exprimer sa joie. Monchè, fò m di w, se Mon cher, je dois te dire que lorsque j'ai entendu ça, je me suis senti comme la terre sèche au moment où la pluie tombe. Et puis, même si ce n'était pas officiel, c'est des choses que nous savions déjà. Et aujourd'hui, personne ne peut plus le nier, surtout pas Michel Martelly. C'est le chef de gang le plus puissant en Haïti. Se chèf gang ki pi pwisan ke peyi a genyen. Simé Noël n'est pas en reste. Il dit avoir eu la chair de poule après avoir été informé de ces nouvelles sanctions. Pour lui, les personnes ciblées méritent d'être immédiatement chassées du pays. Pou mwen menm, li mache nan tout mwèl mwen. Cette nouvelle circule dans toute ma moelle. Maintenant, c'est à la population de se soulever pour saisir les biens de ces malfrats. Parce que le gouvernement actuel, c'est la même équipe. Il ne va pas saisir leurs biens. C'est nous. Kòrèk. Menm ekip la. E sa t fè si w wè yo di w Martelly ta gentan kite Ayiti pou l ta pase pa Sendomeng pou l rive Panama, l gen dwa pa fake. Paske jan w tande repòtaj la, yo tande l tou. Se lè yon repòtaj pase sou RFI, li pase sou BBJ, li pase sou Ti Kozak TT, lemond antye tande l. E mwen di w ke dènyè enfòmasyon m genyen, se yon anbasad m ap tcheke sou li, m ap di n ki anbasad m ap tcheke sou li, pou m pa fè flay. Se yon anbasad ki ta mande Martelly pou l tchoula kò l nan peyi a paske gen twòp presyon. Se yon peyi difisil. Malfrats. Parce que le gouvernement actuel, c'est la même équipe. Il ne va pas saisir leurs biens. C'est nous, le peuple, qui devons confisquer tout ce que possèdent ces hommes dans le pays. De son côté, Maître Frantz Monfils félicite le Canada pour ces mesures qui visent à aider Haïti à sortir de l'emprise de ces hommes politiques corrompus. Le jeune militant annonce déjà des mouvements de rue pour inciter la justice haïtienne à se saisir de ce dossier. Par exemple, nous avons la DCPJ. Par exemple, nous avons la justice qui devrait auditionner ces personnes. Les renseignements américains et l'ONU devraient nous aider également à débarrasser la société de ces criminels, de ces gangs et de ces hommes qui les financent. Aujourd'hui, personne ne peut se déplacer librement pour se rendre à Port-au-Prince. Personne ne peut quitter la capitale pour se rendre en sécurité dans les provinces. Ronel Paul, Les Gonaïves, RFI. Mèsi, mèsi Ronel Paul. Bon bagay. Bèl, bèl travay. Bon travay. Fò, fò, fò m wè w, Ronel Paul. Bon bagay. Bon bagay. Tande byen, wi. Yo di w ke Michel Martelly se chèf gang ki plis pwisan nan peyi a. M gen enpresyon nèg yo bliye achiv yo oubyen yo bliye sa k te pase, sa k te di. E sa t fè, gon zanmi la, bon, mwen m pa konnen, men misye gen dwa pa fin trankil tou, non. Paske nèg yo jwe ak mo yo. Li biblik, au commencement était la parole. Ou pa ka jwe ak pawòl. E m kwè nan Ebre 13, si m pa twonpe m, li di ke pawòl la son epe a double tranchant. Ou pa ka jwe ak pawòl. Mwen menm, m pa konnen, m pa gen, kòm se 800 moun, se yon lis de plis pase 800 moun daprè Metronome. Li ka difisil pou non Joseph Jouthe pa la wi. Jouthe! Ou te banm manti, ou tap vin nan ti koze w a m vini. Ou gen dwa tou pa m pale ankò, m dezole. Lè m te vle w pale ak peyi a, w pa t chwazi pale nan emisyon peyi a. E lòt kote w t ale. E dezole, kounye a li two ta. Paske ou wè sa m di w la, li ka difisil pou non Jouthe pa nan yon lis tou. M pral eksplike poukisa. Kòman yon nèg ou se premye minis peyi a? Menm si misye pafwa se yon anti strès li fè n ri tou. Men se pa sa yo te voye w vin fè. Kòm premye minis, ou se prezidan, ou se chèf CSPN. M wè jan w t ap monte a cheval sou Rameau Normil nan palè nasyonal, paske w di fòk gen sekirite, fò al danse ti sourit nan Vilaj de Dye. M sonje sa. M sonje w te di sa. M sonje w te di w ta renmen al danse yon Tony Mix nan Vilaj de Dye. Pou sa l pa t di yon Tabou Combo? E Tony Mix la l di. Ou konprann? Nou wè yo wi. Tande byen wi. Misye parèt, pa gen nèg k aksyonè tou wi. Mwen wè Yvener, Yvener la son nèg, m pa konprann misye non. Li tou saj l ap manke w dega wi. Misye al nan yon emisyon RFI aprè l te fin sonje l te di w ke etc l pale a Izo, l pale sesi. L al nan yon emisyon sou RSF. Yvener di misye men e ou son chèf gang. Misye san filtè wi Yvener lage bagay la wi. Li di bon Kòman m ye la ou son chèf gang pou m ap pale a yon chèf gang paske ou di ou pale a tout gang alò ou son chèf gang. E misye pa menm ren li li vag sou sa wi. Kote Yvener kote Yvener kote mouche. L ap vòlè sou do m. Alò ke mwen pa bezwen vòlè mwen menm. Ok? M s on moun k ap byen viv depi lontan. M konn di w sa deja, m s on aristokrat riral. Aristokrat kanmenm. Kanmenm. Se yon konvèsasyon ant mwen menm avk 2 zanmi. Ke n pa di anyen de kisa k ap pase. Paske ou se yon chèf gang ki pale a gang, epi kounye a w ap pale avè w kòmsi se yon bon moun. Ou pa pale a Izo ankò. Li pa rele m. Li pa rele m semèn sa. Ki lòt zanmi gang ki rele w? Ti Lapli te rele mwen lòt jou. Non men tande, tande sa. Non men ann serye. Bon tande sa. Banm di w, mwen wè peyi sa, bagay yo anpil. Paske menm pou blag, se vre ou gen dwa onèt, ou gen dwa onèt paske onètete a l pa fasil pou jwenn non, ou gen dwa onèt. Men gen de fonksyon ou okipe, pafwa ou oblije kabre bagay yo. Paske si w Bondye ba w chans, li se yon privilèj pou rive kòm premye minis. A defo de Sena Repiblik lan, ou se sanse dezyèm pèsonaj politik peyi a. Gon posti pou genyen. Lè w di m, Ti Lapli te rele w, kiyès ki Ti Lapli? Non Patrick Vital, Nerline, lè w di m Ti Lapli, e, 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 e vye moun Nerline wi, pa vre Nerline, li toujou ap rele dèyè m pou m pa frape vye moun li wi, pa vre Nerline? Tande byen. El renmen Jout, Jout renmen, Jout fè l ri anpil, tande byen. Lè kounye a ou di m, Yvner fin di w se yon chèf gang, sa vle di ke èske e 2 zanmi oubyen chèf gang la ap pale? Kounye a lè l mande w kiyès ou pale avè yo, ou di Ti Lapli te rele w. Bon mwen menm, se ayè la a m gen telefòn Jout. Kounye a pou Ti Lapli gen telefòn yon premye minis yon peyi. Ah, se yon peyi difisil. Maxon Marco, tande, se yon peyi difisil paske lè Jout ap pale de Ti Lapli te rele l, kiyès ki Ti Lapli? Alòske ce même Jout dont nous parlons, Grégory Saint-Hilaire te bezwen l li pa t ka jwenn li. Ah mesye, nou mechan anpil.